Bonjou tout moun, bonswa, kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou ye, tout rezo sosyo yo, kòman nou ye, kòman aktivite yo, nou anfòm? Bon, e jodi a nou santi nou trè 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 kontan paske nou gen yon envite la ansanm avèk nou e bon, m ka konn kòman l rele men m pap di nou kijan l rele, m panse ke se li menm ki pral prezante l, ki pral di nou kòman l rele ni kote l soti. Bon, moun k ap pale a se G.G IBYAZ ki se G-P-P-A-Z tout moun konnen. E mwen menm mwen nan mikwo 1 an, Genso nan mikwo 2 a epi envite a nan mikwo 3. Pa bliye sa se show pa nou ok, se show pa nou, sine a n ap fè bagay. Bon e Genso. Ok e mèsi G.G. So m salye e tout fans show pa m e k ap swiv emisyon sine a. E anfèt mwen santi m kontan e mwen ekilibre, mwen satire dèske m gen yon gwo moun e bò kote m. E bon, m panse se li menm ki pral di non l, men mwen m ta renmen konn non l tou. E ki pral di non l, kote l soti e kote e kisa l fè menm e nan mouvman an. E m panse ke jwèt pou atis la, li pral prezante l. So, se Genso, si w bliye non m, rele m Soso. Ayy! Mèsi Genso, mèsi JD. Bon, m salye nou tout, m salye tout telespektatè, telespektatris k ap tande nou. Bon, m santi m kontan jodi a pou m nan show pa nou. E m panse gen anpil kesyon la ki pral poze, e se pa rapò a kesyon sa ki nou pral konnen kiyès moun an gwo atis la ye. Bon, mwen se Magda Positif. E paran m yo te rele m Senatus Magdaline, e pa yo te rele m non paske non an toujou la. Men non atis la se Magda Positif. E gen anpil moun ki konnen m sou non sa tou, Magda Positif. Ok atis la, m pa gade atis la m pa ri non. M santi m kontan. So wi, kòm m t ap tande w avèk anpil atansyon nan prezantasyon an, e ou di yon non ki trè fò, ki se Magda Positif. Èske ou kapab di m kote non sa soti menm, rasin mo a, e kisa ki pouse w bay tèt ou non sa? Bon, mèsi pou kesyon an, se yon bèl kesyon. Bon, Magda Positif, kòm nou sot tande m di non an deja ki se Magdaline, Magda soti Magdaline, m sèlman kite Line nan, m pran Magda. Epi, oparavan m te toujou kenbe Magda, paske nenpòt sa m ap fè a m pa janm renmen chanje non. M toujou kenbe Magda paske se yon non m renmen anpil. Epi pozitif la li soti nan kèk zanmi m ki konn toujou, chak sa m fè yo toujou di m se yon moun ki pozitif. E yo toujou ap aplodi m nan sans sa epi m konn gen jèn m te konn anfòm e tou sa, nan fason m te ye epi mwen menm tou m vin reyalize ke m se yon moun ki pozitif epi m tou kenbe non an men piske m pa ka m pa vle rele tèt mwen pozitif sèlman paske m te renmen Magda anpil, m tou kole ansanm epi m bay Magda Pozitif. Sa vle di w pozitif nan tout sa. M tou pozitif la tou wi. Ok, e atis la, e bon m kapab di w kisa menm ou fè aprè atis la menm? Ki aktivite menm ou fè? Mèsi pou kesyon an. Bon, atis la se yon, m te ka di se yon ekolyè tou paske m lekòl. E m nan klas tèminal mwen, MS 4. E non sèlman mwen se atis, mwen se yon aktris tou. M fè pati de, m ka di de pwodiksyon. Oubyen yon pwodiksyon, yon klèb. Pwodiksyon ki se JKT, Jèn k ap Travay. Epi yon klèb ki se Cinéa, Gwo Bout Tonton Klèb. Ok, ok. Sa vle di, aktris, m te kòmanse nan JKT ki se yon gwo bout tonton pwodiksyon tou, ke m renmen anpil, ke se mwen menm tou ki te prezidan pwodiksyon sa. Epi m vin fè pati klèb la ankò Cinéa, sa vle di, aktris la ap evolye, m vin jwenn ansanm avèk aktivite lekòl mwen, tou sa. Se, an gwo, m ka di se tout aktivite sa yo m gen. Bon, ok, e dezyèm ti kesyon m ta renmen poze w, e si ou pa t atis, kisa ou t ap ye? Kòm ou se yon atis, an menm tan ou se yon aktris. Si ou pa t youn nan sa yo, men kisa ou t ap ye menm? Bon, e m ka di, omwen, m pa p kanpe sou aktris la non, men m panse atis la an swa se yon bagay ki t ap enposib paske m kòmanse chante depi lè m pa t konn sa k te chante. Sa vle di se yon bagay li t ap difisil pou l pa t rive. Men si toutfwa sa pa t ap rive, m te ka yon enfimyè, paske se yon bagay m renmen anpil, enfimyè. Ok Magda, e kòm ou di ou alafwa yon atis, sa vle di k ap fè bagay ki pozitif nan domèn mizikal la, e alafwa ou se yon aktris. Ok, nan de sa m panse ke ou gen yon lanmou pou toulede. E men yo ta di w kanpe, ou ta rive nan yon pozisyon pou ta lage yonn nan yo. Kiyès w ap lage antre sinema e mizik? E m ap lage sinema, men rezon ki fè m lage sinema, e m ap lage mizik, men rezon ki fè m ap lage mizik. Ou gen aksè pou di konsa ou ta rive nan yon pozisyon pou pran yonn. Kisa l ap ye e kisa w ap lage? Bon, se yon bèl kesyon, se yon chwa ki difisil, men eskize m si m ap reponn konsa, se ke menm jan m sot di l la, ni mizik, ni sinema, m ka di se yon don. Sa vle di, menm si m ta di m ap lage sinema, paske m renmen mizik anpil, malgre sa, l ap toujou ka entegre nan mwen, paske imedyatman m sòti yon mizik, m ap fè yon videyo, sa se aktris k ap pral jwe videyo a. Sa vle di, an swa m p ap janm ka lage youn pou lòt, l ap toujou rete nan mwen. Magda Positif, Wadly, pou lavi ou pou lanwi? Pou lanwi. Pou lanwi. Ok, men li di pou lanwi souri. M pa renmen konn poukisa pou lanwi an. Oh, kesyon rive jiske la. Ok, e Magda, ou nan yon pozisyon, swadizan ou malad. Nan 3 moun sa yo m pral site pou ou la, ou gen aksè pou pase yon moman avèk youn, jis pou kapab jwenn yon solisyon. Pou di m kiyès l ap ye. E w ap jwenn Gelo. Dezyèmman, w ap jwenn Roldy. Twazyèmman, w ap jwenn Frantz. Triye youn nan yo pou pase yon moman nan yo. Pou di m kiyès. E poukisa? Manti pa ladan. Se yon chwa ki vrèman difisil. Sa vle di si m pa pase yon moman avèk yo. W ap mouri. Ou di m Gelo. Gelo, Roldy, Frantz. Bon, m t ap pase moman avèk Frantz. Rezon? Rezon an se paske premyèman, m konnen Roldy se pa yon moun ki sèl. Dezyèmman, m konnen Gelo ankò, li konn di l pa yon moun ki sèl. Twazyèmman, Frantz se yon moun m pa twò konn anyen de li. Prefere ou pa konnen ou fè yon bagay olye ou konnen pandan se tan ou konnen bagay la epi ou fè l. Ebyen ok Frantz. Ok e nou rive nan yon moman pou nou mete fen nan emisyon an. E Magda Positif, m panse ke se la ou menm etanke Ayisyen, m panse ke se la ou pwal bay konsèy paw sou sa kap pase andan peyi a pou le moman la menm. Sa kap pase andan peyi a. E ou konnen te gen yon bagay ki te pase antre SWAT yo e ki te antre Vilaj de Dye. M panse ke pou nou jwenn yon meyè solisyon pou peyi a, e ki konsèy ke ou ka pote pou nou, etanke ou menm kap viv nan peyi a? Bon, m pa renmen fè politik, men fò m di w byen, fason m ta vle reponn kesyon an, m p ap reponn li konsa paske m se yon atis, m gen fanatik, sa vle di lè ou se yon atis, gen de pawòl ou di ka fè yon gwoup moun ki pa asepte ansanm avè w ka pèmèt sa mete fen ni nan karyè w ni nan lavi w. Sa vle di gen bagay m p ap twò antre nan yo. Men si m ta gen yon konsèy m ta pote pou dirijan an, gouvènman an, m ta di sèlman pou yo pa minimize moun ki nan mas la. Sa vle di imedyatman moun nan pi ba pase w oubyen li nan ba nivo, w ap maltrete l, li pa gen lòt chwa ke pou l yon chimè oubyen pou l touye sa k pi gran li menm pou l rive. Sèlman sa m ap mande yo se toujou ba yo valè yo merite, ba yo sa yo bezwen. Si yo mande w yon chita pale, pale ansanm avèk yo kòm moun ap mande. Ok e gouvènman mezanmi nou tande pèp ayisyen nou tande e m panse ke se la nap mete yon fen nan emisyon an e nou tap gade atis Magda nou tap tande l tou ok e anpil moun pat konn kiyès ki te Magda m panse ke jodi a ou konn kiyès ki Magda pozitif la e se la nou rive pou nou met yon fen nan emisyon an m pa konnen Kenzo si w te gen yon bagay pou tap di anvan nou mete fen nan emisyon an. Bon e map remèsye chak grenn moun e kameramann nou e reyalizatè nou an swa e Wadly Michel ki pèmèt ke show sa ka reyalize e map voye yon gwo big up pou Ciné a.